Gen de lè tou guys, n ap wè figi m clean, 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 clean tankou ti kochon. Gen de lè tou guys, lè bagay sa vini pou l manje w, pa gen pwodui k ka ede w. Ok? So si nou wè m ap mache nan lari a la, nou wè figi m, on bann bouton nan figi m, on bann akne nan figi m, mind your business. Ok? Pran biznis ou, al yon lòt kote. Mind your business. Paske ou pa konnen ki pwoblèm mwen, ou pa konn ki pwoblèm mwen sa m gen akne konsa nan figi m, ou pa konn kisa m genyen. Moun nan gen moun ki soufri, ap soufri, ap soufri, figi yo gate, ou pa konn pou kisa y ap soufri. But sa sèlman nou wè pou nou di, oh gad koulè figi tifi sa, gad koulè tifi sa. Pa fè sa, paske tout moun nan lavi sa ap andire yon bagay, ok? But, se yon kondisyon m genyen, m rekonèt ke m gen kondisyon an, m pa gen pwoblèm avèk li. Gen de lè tou, m wete figi m, figi m just fè sa l vle. Konsa konsa, tout moun sa pase sa k ap fèt, mwen tounen back avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou. Nou gentan konnen deja, se Sweetie Baby nou an ki tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou ankò, and that's on period, ok? That's on period, guys. So guys, si se yon nouvo moun, pa bliye pou abone a chanèl la, vale, envite yon zanmi fè yon fwa pou abone. Tout ansyen Sweetie Baby yo, m di nou mèsi, mèsi, mèsi. Bizou, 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 and that's on period. Ok guys, so, guys, m vin fè yon videyo sa pou nou, paske nou t ap plede mande m videyo a, so mwen vin fè li pou nou, ok? So guys, videyo sa ap son videyo ke mwen vin pale de kis lan ke m genyen an, paske anpil moun still toujou, anpil moun guys l ap mande m ki medikaman mwen te pran, ki pou m te vin ansent lan, kisa m te fè, kisa m pa t fè guys. So guys, mwen vin refè yon videyo pou nou guys, pou m vin di nou ki kondisyon m genyen. And then, yeah, so, si se yon moun ki gen kondisyon sa, m swete ke ou tcheke yon doktè, and then ou just kontinye fè sa w gen pou fè, manje clean, pa manje anpil grès, pa manje bagay ki k ap trigger, k ap tèlman fè tankou bagay yo pot pete nan figi w, ok? Kondisyon m genyen an guys, li rele Polycystic Ovarian Syndrome, which is PCOS. Yo rele PCOS pou short. Ok guys, m ap moutre nou. Ok, m ap moutre nou kondisyon an. M pa konnen, m kwè anpil moun genyen li, paske anpil moun ki t ap plede ekri m, di m kijan yo ye, isit lòt bò. So guys, m ap moutre nou kijan kondisyon an ye. Alright? Lè w gen kondisyon sa guys, yo toujou ap rekòmande w pou pran birth control, pou pran planin. Mwen menm m pran tout sa, m pran planin, m te konn pran planin, m te konn pran planin guys, planin nan vin fè m gwo, and then m te stop, m pa pran planin nan ankò. Ankò, lè fini yo di w konsa ou p ap ka fè pitit pou kont ou. Ou p ap ka fè pitit, be careful. Ou p ap ka fè pitit pou kont ou guys, lè w gen kondisyon sa, lè w gen kis, m kwè yo di l kis nan matris ou, oubyen something like that, lè w gen yon bagay nan matris ou, m ap moutre nou guys. So, m ap voye foto yo anlè a, lè fini m ap moutre nou. Ankò. M te gen la l ale. Ok, so, m pa konnen si nou ka wè foto sa. Mwen se ka fokis pou nou. Ok, so foto sa guys, nou ka wè li, se, sa son moun ki gen sis lan. Paske nou wè sis yo, sa son sis, sa son kis, sa son kis, sa son kis, sa son kis. Wè, tout ti bagay sa yo se kis yo ye. Whereas sa, son nòmal ovaries, ok? Son, sa e nòmal la, sa e sa ki gen, sa e sa ki gen pwoblèm nan. Ok, m ap voye foto yo anlè a la pou nou guys, pou nou ka wè. Yo te, a laj de 19 an, yo te di konsa m te gen kondisyon sa. Men of course, lè w gen 19 an guys, e pa sa w ap bagay, e pa sa w ap ou bezwen tande. So, later on, si m te gentan treat li, m kwè si m te gentan pran swen tèt mwen avèk 19 an, lè m rive nan laj 20 konbyen tan yo, m t ap, tankou m t ap ka fè pitit, paske m t ap gentan, either m t ap shave yo, oubyen m t ap retire yo, m pa konnen sa m t ap fè, men m t ap tankou fè yon bagay pou yo kanmenm. So, avèk 19 an guys, mwen te bezwen, m pa t konnen, m pa t konn anyen, paske m pa t jwenn, m pa t janm gen règ mwen menm, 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 ok? So, fast forward, lè m pa t jwenn gen règ mwen guys, yo te, m t al kay doktè, doktè te, chak doktè m ale yo di m ansent, chak doktè m ale yo di m ansent, but m pa t ansent vre paske m pa janm gen règ mwen. Ok, so lè m te vin rive nan yon doktè, doktè yo te di m ke yo mete m nan planin pou règ mwen ka vin regile, ok? Jan m di nou an, m gen règ, m konn pase 6 mwa, on ane m pa janm gen règ mwen. Hell, m konn ap pase on ane konbyen mwa m pa janm gen règ mwen, ok? And then, m pa t janm gen anyen, ok? But m te konn ap toujou gen, gen de lè tou m konn ap toujou gen gwo, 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 gwo doulè san règ. Tankou la yon moun ki gen règ yo, but règ la pa vini vre. Nou konprann mwen? Sa antre nan je m. Wi guys. So, sa m te fè guys, lè m te, like I said, m te pran birth control, m te pran planin, planin nan te ede règ mwen vini, men planin nan t ap plede fè m gwo, m t ap plede malad, lè fini, li t ap plede fè m bay san, ok? So, si m tankou la, si m gen règ mwen pou 7 jou, and then lè règ mwen fini pou 7 jou an, lè m pral antre nan 10, 12 jou yo, m kòmanse ap wè san toujou, men e pa tankou e règ mwen m genyen non, tankou ti san m ap wè nan kilòt mwen, tankou si m siye, m fin pipi m siye m ap wè san. M fin fè bagay, m siye m ap wè san. So, li m wè, m twouve l pa t nòmal, so mwen te oblije stop planin nan, m pa t planin nan ankò, ok? Ankò. So, a laj de, kilè m vin pran li serye, serye? An manje lipstick mwen. Ah, ti makiyaj mwen byen bèl. Ok? Guys, kilè m vin pran bagay sa serye, serye, se lè mwen kontre avèk mari m, ok? M te bezwen fè pitit. Mwen kontre avèk mari mwen. Then m kòmanse ale nan doktè, m al gade doktè pou yo, doktè gen, sit lòt bò. Then doktè a redi m ankò ke m gen PCOS. Li di ke m p ap ka fè pitit pou kont mwen, chans pou m fè pitit, zewo, ok? Madanm nan di m zewo, m p ap ka fè pitit, m p ap ka isit, m p ap ka lòt bò, ok? Sa te tèlman fè m mal paske m di konsa, ok, m p ap ka fè pitit, but m bezwen pitit, ou konprann mwen? So, li te, Ivliani, sa te vrèman fè m mal, ke li te lage l nan kòlèt mwen konsa. Men, lè w gen bagay sa, guys, se pa di, ok, ou p ap ka fè pitit, non. Men l ap vrèman difisil pou fè pitit pou kont ou. Swa w ansent, pitit nan tonbe, oubyen w ansent, pitit la tonbe. Ok? Si w on bon doktè k ap mache avè w, then ap chache, donk ou ansent, yo di w, depi ou gen PCOS sa, guys, ou pran èd pou nan men doktè, pou doktè ede w fè, ede w fè ou pou ansent, yo di w, depi w konnen w ansent, kouri ale. Kouri al kay doktè, dekwa ke pou yo ka wè ki jan sa ap pase. Ou konprann mwen la, ki pou yo ka wè ki jan embryo an ye, pou yo ka wè ki jan ze an ye, pou yo ka wè tout bagay sa yo. So, yo toujou di w, lè w fèk ansent, kouri al kay doktè. Paske lè m te ansent lan tou, m t ap bay san, so m te vin pè, m di shit, pitit sa pral tonbe, m pa konn ki jan m pral fè, m pa konn si sa isit, m pa konn sa lòt bò, so m te kouri al kay doktè, ok? Ankò, yes. So, lè yo te di, lè dam nan te fin ban, ok, grenn dam nan te ban mwen an, guys, grenn nan rele Clomid avèk Provera. Ok, m ap mete non yo sou ekran pou nou kote. Clomid avèk Provera li te ban mwen. Youn pou vin avèk règ ou, lòt lan tou, ou pran li lè w fin gen, m kwè 3 jou oubyen 4 jou lè w fin gen règ ou, oubyen lè w gen règ ou. M kwè apre w fin gen règ ou. M pa konnen guys, 3 an li te. Ok, m pa konnen. But, e de grenn sa yo yo te ban m guys pou m te vini. Grenn sa yo ankò guys, yo ba ou li, yo toujou fè w achte on ti kit dekwa ke lè w ap ovulate. Ok, mwen menm, m te lè m ankò m gen règ mwen, paske m gen sis yo nan matris mwen. M pa t ka, ze yo pa t ka desann. Ok. Lè yo ba w grenn nan guys, youn pou règ ou, youn pou fè w ovile. So, lè w fin règ ou, lè fini w ap pran grenn ki pou fè w ovile an, lè fini lè w, e tou doktè ap di w fè bagay. Si w ka fè bagay, si w ka fè bagay chak tan. Si w ka fè bagay chak tan guys, y ap di w pou fè bagay chak tan. Lè w konnen w pral ovile, lè w konnen w pral ovile, ou fè bagay. Lè w pral ovile, ou fè bagay, lè ou kite moun nan voye andan w. Ok? And then yo toujou di w konsa, lè w pran grenn sa yo guys, ou ka fè marasa, pòte marasa oubyen pòte 3 pitit, 4 pitit, yo toujou di w sa. M te bezwen pòte 2 marasa, but m pa t jwenn pòte 2 marasa, so m ok, paske m te vrèman, vrèman kontan ke m te ansent avèk yon timoun. So yes, m te vrèman, vrèman kontan. Lè m pran medikaman an, règ mwen vini. Lè m pa pran l tou, règ mwen pa vini. So m just kite l konsa. So e lè m te bezwen ansent lan, e lè sa m te, menm planin nan m pa t pran. Lè m te gen règ mwen. Paske lè madanm nan te ban m planin nan, li di m pran planin nan pou 2, 3 mwa, anpi tou wè si règ mwen ap vini, depi règ mwen vini, apre lè règ mwen vini pou m fè bagay. M pa t menm pran menm, paske lè madanm nan ban m bagay la, m pa t janm pran, and then lè m te deside pou m t al pran nan tou, m vin gen règ mwen. So m di, ok, maybe sa se yon sin, ok? So m te vin gen règ mwen pou kont mwen. So, menm, m kwè, yeah, m te vin gen règ mwen pou kont mwen, but m te still pran medikaman pou règ lan, ok? Paske m pa t bezwen pou kont mwen mete chans devan. So m te still pran li. Anpi tou guys, se konsa m te vin ansent avèk pitit mwen, ok? M te pran medikaman, m te ansent, paske m pa t ka ansent pou kont mwen. Tout voye andan, tout fè isi, tout fè makak, mwen pa t ka ansent pou kont mwen, ok? W ap jwenn gen nèg ki renmen sa. W ap jwenn gen nèg ki renmen tankou lè yon fanm pa ka ansent pou kont li. Men tou w ap jwenn gen nèg tou, konprann mwen, like, y ap ede w fè, paske mari m nan te vrèman, vrèman sipòte, li te sipòte m, so mwen te renmen apresye sa tou, ok? So ankò guys, ankò grenn nan rele Provera, m ap mete l sou ekran pou nou avèk Clomid, ok? Sa e doktè ki pou prescribe, ki pou ba w preskripsyon grenn nan, ou pa ka just antre nan famasi a pou achte l. Pa gen moun ki genyen. Well, gen moun ki ka genyen wi, but gen moun, tou konprann mwen, fraud. But, e nan famasi an, pou ale, pou al jwenn yon doktè ki pou prescribe li pou ou, lè fini tou, yo te ba w yon diet tou, ou gon yon diet pou mache avèk PCOS sa, ki pou mache ak kondisyon sa, of course. Men, m pa t janm follow diet la. M still pa follow diet lan. Nou ka wè gen de lè tou kou m gwo, nou ka wè m vin gwo, epi tou, guys, acne, ok, acne. Ivliani, Yeah? I said stop it! Okay. Ok, w ap gen acne nan figi w. Sa se nimewo 1. Acne avèk plim nan figi w, ok? Gen lè tou guys, n ap wè figi m clean, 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 clean tankou ti kochon. N ap wè figi m clean. Sa vle di ke m manje clean, m bwè anpil dlo, lè fini m itilize pwodui m, anpi tou, m ap viv lavi m san anyen. Gen de lè tou guys, lè bagay sa vini pou l manje w, pa gen pwodui ki ka ede w, ok? Pa gen pwodui ki ka ede w avèk akne. E poutèt sa nou wè gen de lè figi m bon, gen de lè figi m pa bon. Ok? So si nou wè m ap mache nan lari a la, nou wè figi m, on bann bouton nan figi m, on bann akne nan figi m, mind your business. Ok? Pran biznis ou, al yon lòt kote. Mind your business. Paske ou pa konnen ki pwoblèm mwen, ou pa konn ki pwoblèm mwen sa m gen akne konsa nan figi m, ou pa konn kisa m genyen. Moun nan gen moun ki soufri, ap soufri, ap soufri, figi yo gate, ou pa konn pou kisa y ap soufri. But sa sèlman nou wè pou nou di, oh gad koulè figi tifi sa, gad koulè tifi sa. Pa fè sa, paske tout moun nan lavi sa ap andire yon bagay, ok? So, figi m, lè figi m rete la, gen lè figi m rete la, li byen bèl. Gen lè figi m rete la tou, li sanble avèk wout tou dout, ok? Figi m sanble avèk whatever, ok? But, se yon kondisyon m genyen, m rekonèt ke m gen kondisyon an, m pa gen pwoblèm avèk li. Gen de lè tou, m rete figi m, figi m just fè sa l vle. Pwèl tout kote, fò m retire cheve nan anba babin mwen chak semèn, fò m retire cheve anlè tèt bouch mwen chak semèn. Cheve m grandi vit. Ou konprann mwen? M gen anpil cheve nan figi m. Especially nan figi m, m gen anpil pil cheve, poko anpil pil non, but lè yo vini m pa retire yo, yo just rete ap grandi toujou. Ou konprann? So sa ankò, se yon gwo bagay. Cheve avèk akne, w ap gen sa pou lavi. Ok? Ou ka jwenn pwodui, guys. W ap jwenn pwodui ki pou retire akne a nan figi w. Pase m fè pwodui ki retire, m fè pwodui ki retire akne nan figi w. Men lè bagay sa a soti pou l di w meni, lè w pa gen règ ou, lè fini tout san sa a andan w, ou sipoze bay san pou san an soti sou ou. Men lè w pa gen règ ou epi tou san sa a kache andan w. Bon, lè m gen règ mwen menm guys, gen de lè nwa sèlman, nwa sèlman k ap vide. Vide, vide, vide pou like 15, 20 jou, san ap vide. Nwa, san nwa. W a di ba yo pa menm san yo ye. Tanske m pa, tanske andan m pa tankou clean paske m pa gen règ mwen. Pwodui m itilize guys, m vin lave l pou nou, m itilize sa, pwodui sa ki bay, ki ban m règ mwen regilèman, ok. Kounya m gen tèlman règ mwen regilèman, mari m nan di, oh, kilè ou ba w ap pran pou règ ou? Tanske m gen règ mwen regilèman, paske m ko janm di nou m konn ap fè mwen 3, 6, 10, 11, 12 mwa san règ. So règ, pwodui sa guys m fè, m fè li espesyalman pou règ guys. Mwen toujou itilize sa guys lè mwen gen règ mwen. Ok, sa m pap janm pa itilize lè m gen règ mwen paske doulè règ pa yon ti doulè. Especially lè w gen doulè lè nou gen kondisyon sa, ok. So ankò, cheve a, akne an. Ou pap tèlman cho pou fè bagay, ok? Ou pap tèlman cho pou fè bagay, guys. Se bagay sa m plis plis rayi. Paske lè w gen yon mari nan kay, nen mari an cho, ou pa cho, li se yon gwo pwoblèm, tu konpri? So, lè m pa cho konsa, guys, mwen fè yon lòt pwodui ankò pou sa tou. Ki pou ede w avèk pou vin cho. Ok, m fè pwodui pou sa tou, so m toujou itilize l. Tankou lè m fin sot nan règ mwen, m fin itilize sa, m fin sot nan règ mwen. Aprè sa m gen yon grenn ankò, ou itilize l anndan w pou netwaye anndan w. Paske guys, se gwo bout, bout bagay. Bon, si m ta pran moutre nou ki gwo bout bagay k ap soti anndan m, nou t ap sezi, ok? Sa twò mal pou entènèt la, m pa ka ba nou. Paske lè w pa gon, lè yon moun tankou w pa gen règ, tout boul san yo kache anndan w, ok? Ankò, cheve, akne an, cheve nan figi an, fò m retire cheve m. M pa retire yo avèk razwa, guys, m wax figi m. Paske m pa bezwen pou m retire yo. Gen lè tou m konn retire yo, gen ti tèt ki rete, men m pi renmen lè m mete bagay la sou yo, lè fini m wax li, li pi bon pou mwen, ok? Ankò, kisa, ki symptoms gen ankò? Gen de lè tou w ap pèdi cheve, anpil cheve ap sot nan tèt ou, paske se yon symptom sa ye ankò. Kisa k gen ankò? Lòlòlòlò, w ap gen, ou p ap gen tankou w ap manje anpil. Gen de lè w ap manje anpil, gen de lè tou ou p ap ka manje anpil. Guys, ou very depressed, ok? M te nan medikaman pou depression, ok? M te nan medikaman pou ede m avèk depresyon. Pou m kwè konsa yo di l. Paske bagay sa tèlman, tèlman lè l anmègde w, li anmègde w. Paske lè w gen règ ou guys, not only ou son, ou nan doulè. Bagay sa ap fout ou yon doulè, l gen yon ti anba vant fè mal pou ba ou, lè fini l gen yon do fè mal pou ba ou, l nan rèl do w pou l kenbe w. Lè fini règ sa ankò l ap ret chita sou ou pou 15, 20 jou. I'm sorry for you pitit. Ok, I'm sorry for you. But guys, se sa sèlman m te pote pou nou, paske m wè anpil moun nan videyo m te fè a, nou te gen kesyon toujou. Ankò grenn nan se Provera avèk Clomid mwen te itilize pou m te vin ansent, ok. Lè w gen bagay sa, y ap di w konsa w p ap ka fè pitit, w ap ka isi, w p ap ka lòt bò. Men of course, se gon Bondye, gon Bondye gran nan syèl la, ou konprann mwen? Priye Bondye, toujou priye Bondye. Ou konprann? Toujou priye Bondye pou ede w avèk kondisyon ke genyen an. Toujou priye Bondye. Mwen m poko janm, depi lè m fin fè IVF an guys, m al nan doktè pou bouboun mwen. But mwen pa janm al nan doktè pou m al tcheke sou kis lan. Ou konprann mwen? M pa janm al nan doktè pou m al tcheke, m al di kijan kis lan ye, kijan l pa ye. M pa janm tcheke. Men m konnen li la. Ok, m konnen l la, men m pral tcheke, m pral tcheke, m pral chache jwenn yon doktè la, m al tcheke pou m wè kijan l ye, si l gwo, si l grandi, si l pa grandi. Mwen pa konnen, but m ap keep you guys, m ap di nou, m ap di nou lè m fè sa. And then pou m ka ba nou yon update sou sa, guys, ok? So guys, mwen pa konnen kisa m pa t reponn nan ti videyo sa. Si nou gen kesyon toujou, nou ka lage yo nan kòmantè seksyon an. And then m ap reponn li pou nou, sa m sonje yo, ok? So m ta swete ke nou te enjoy ti videyo sa. M ap wè nou nan yon lòt ti videyo.